Bonjou, bonswa avèk tout moun k ap swiv mwen sou chanèl YouTube mwen an. M ap di yon gran mèsi avèk tout moun ki toujou abòne, tout moun ki toujou kòmante, tout moun ki toujou pataje videyo m yo. M ap di nou yon gran mèsi, m ap di nou ankò pa neglije pataje videyo m yo. Abòne, n ap klike sou ti klòch wouj, ti bouton wouj nou wè sou kote foto m nan. Lè nou fin klike sou ti bouton wouj sa a, n ap wè 3 ti klòch. Yon premye, yon dezyèm, yon twazyèm. N ap klike sou premye a ki gen 2 ti fèy, 2 ti zòrèy mòd moun yo ki ap danse konsa. Ok? Depi nou klike sou li, depi m lage yon videyo, n ap jwenn li. E ki se sèl fason nou ka ede m, m pa mande nou pou nou ban m lajan, m pa mande nou pou fè lòt bagay pou mwen ankò. Sèlman abòne avèk chanèl mwen an silvouplè, kòmante, like, toujou kite yon kòmantè, m pa gen pwoblèm a nenpòt kè, m vle, mwen te gen pou m fè videyo sa kèk tan, mwen te vle pou nou poze m kèk kesyon anba kòmantè yo, m ap reponn yo nan videyo, ok? Mwen vle nou poze m nenpòt kesyon nou vle anba kòmantè yo, m ap reponn nou nan yon videyo. Dakò, Haitian Pearl ap di nou li renmen nou. Haitian Pearl ap di nou ke li fyè de nou. Jan nou wè Haitian Pearl la, se tout li, li pa plis, li pa mwens. Li toujou an souriant, li toujou trè janti, epi toujou prèt pou l konprann moun. Whatever, nan nenpòt kèl pwoblèm ou ta genyen nan relasyon w, ou mèt kite yon kòmantè, m ap reponn ou nan yon kòmantè. Nenpòt pwoblèm, nenpòt sa w genyen, kesyon ou vle poze m de mwen menm, ou vle poze de mwen menm, ekri nan ba yon kòmantè, nan kòmantè yo, epi m ap reponn nou nan yon videyo. Ok, nou mèt poze m kesyon nou vle. Ok, poze m kesyon nou vle de mwen menm, kisa nou vle konnen de mwen menm, m ap reponn nou nan yon videyo. Dakò? Jodi a, mwen vini, mwen te vle pataje kèk bagay avèk nou de relasyon. Ok, jodi a mwen p ap pale avèk medam yo, jodi a m pral pale avèk mesye yo. Mesye yo, m pa vle nou fache. Sa k fè m te vle fin fè ti videyo sa pou m te pale avèk nou. Mwen pa vle nou fè jalouzi, paske nou toujou renmen di, m ap pale sèl avèk medam yo, o m pa pale avè nou. Jodi a mwen vin pale avèk mesye yo. Avèk mesye yo. Mwen vin pale avèk nou, m pa vle nou fè jalouzi. Tin, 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 nan, nan, nan. M pa konn danse. Si nou wè m kontan konsa, se paske nou nan kè m, nou sou kè m. M te tèlman anvi fè videyo sa pou m te pale avèk mesye yo. Mesye yo, sa m vin di nou jodi a. Mwen vin pale de relasyon. Nou toujou wè nan videyo m yo, m toujou pa renmen pale de relasyon, paske se yon bagay mwen renmen fè, m renmen bay konsèy. Ok? Mwen renmen bay konsèy. Yes. Sa k fè mwen vin pale de relasyon jodi a, se paske gen anpil, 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 laplipa de gason, yo toujou doute de mennaj yo. Sitou renmen a distans yo. Sitou renmen a distans yo. Yo toujou renmen doute de mennaj yo. Poukisa k fè w doute de li? Si w te kanpe pou di cheri, m renmen w, fi a aksepte li ouvè bouch li ba ou li di cheri m renmen w tou, poukisa w doute de li? Si w te di cheri m renmen w, fi a reponn ou se paske l renmen w tou. Se paske li gen yon santiman, se paske li santi si l renmen avè w, li kapab gen yon moun bò kote l, yon moun ki p ap janm manke l, yon moun k ap toujou la pou li, yon moun k ap toujou la pou sentre l, yon moun k ap toujou la pou ba l fòs lè l fèb. Poukisa k fè, menm lè nou, bon, e pa sèl a distans non, dèfwa moun nan konn renmen a moun nan la epi nèg la ap doute de fi a wi. Depi l wè fi a bèl, depi l fè peng li abiye li met rad sou li, nèg la gentan ap di, e kot nèg li l ale wi. Mesye yo fòk nou pa konsa. Dèfwa nou konn rann mennaj nou mizerab, nou konn rann mennaj nou ap viv yon lavi ki difisil, tèlman nou ba l pwoblèm. Est-ce que tu comprends? Hein? Oui, est-ce que tu comprends? Ou, nou konn rann medam yo ap viv yon vi ki difisil, tèlman nou ba yo pwoblèm. Dèfwa moun nan abiye li sòti oubyen l al achte yon bagay oubyen l al nan studio oubyen l al whatever li oubyen l al wè fanmi l oubyen l al wè manman l, nou met nan tèt nou e kay nèg l ale. Mesye fòk nou pa konsa. Fòk nou chanje konpòteman sa li pa bon pou nou, li pa bon pou nou, li pa bon pou nou. Lè n avèk yon fi, lè nou renmen avèk yon fi, lè fi a ouvè bouch li, li di ke li renmen nou, se pa dlo pou nou met lan je l tout lasent jounen. Ou konnen lè ke w ap di fi, lè w gen yon mennaj ou ap doute de li menm, kan l soti ou toujou panse avèk avèk yon nèg l al kouche oubyen avèk yon nèg li soti, ou vin rann moun sa lavi enposib, ou fè l pa ka viv byen, ou fè l ap kriye tout lasent jounen, ou wè gen fi, fi pa renmen lè l pa fon bagay pou gason ap di l fè l pou ap di o wi li te kouche avèk tèl nèg wi, ou te soti avèk tèl, tèl nèg se, tèl nèg se nèg ou li ye, ou te kouche avèk. Ou pa dwe konsa antanke si w se yon bon jènjan, ou konprann? Est-ce que tu comprends? Jodi a m vin mete bèt sou nou mesye, chita pou nou ranmase, pou nou plen kè nou. Ok, pou nou plen, pou nou plen lè n ap pale, lè nou gen mennaj nou pou nou konn kòman pou nou pale avèk li. Cheri, ou pa bezwen gen yon milyon dola pou mennaj ou erez, ou konn sa. Nou pa bezwen abite nan yon chato pou n santi n ere, erez. Ou konn sa? M ap pale ni pou mennaj, ni pou madan marye, ni pou mennaj, ni pou fi k ap viv lan kay a gason. Mesye yo gen tandans pa fè fanm konfyans. Mande m poukisa m pa konnen. Eskize. Depi fi a fè ping li met rad sou li, lòt la di se kay men nèg li l ale. Si l di li wè yon moun nan lari an, li di l bonjou, nèg la gentan di sa se nèg. Ou pa konnen lè w fè sa, si fi a pa t gen sa nan ide l ou fè l fè l, paske tout fi pa menm. Mwen menm si yon moun di m fè, si mwen m avèk yon nèg li di m ke, li di mwen, mwen twonpe l oubyen li pa fè m konfyans. M pa kyè paske mwen menm m konn tèt mwen. Ou konprann? M konn tèt mwen. Malgre l di sa, sa p ap enpeche, sa p ap pouse m pou fè m fè sa, sa m pa t dwe fè. Ou konprann? Men se yon move bagay lè gason ap bay fi nèg, ap bay fi non. Li pa bon antanke yon moun ke w renmen pou w ap ba l non, pou w ap sal non l. Lè sa a, moun nan vin santi l pa alèz, vin santi kè l pa kontan, li toujou santi l gen pwoblèm. Sa k fè sa koze ou menm. Men, lè moun nan gen yon bò kote l, e pou l santi kè l konble, e pou l santi vid li yo konble, ou konprann, li pa gen yon tout lasent jounen pou ap pale anpil, joure, pale anpil. Mesye, an nou sispann pale anpil, e fanm ki pou ta gen dwa pale anpil. Men lè gason ap pale anpil nan yon kay, li pa bon, oubyen wadèvè lè yon gason kanpe dèyè yon telefòn, l ap ekri yon fi, pale anpil, pale anpil, olye pou l ap di fi a bèl ti mo damou, bèl ti mo ki pou fè fi a kè l bat fò, epi w ap wè nèg sa e di l ap di, oh, ou sot kay nèg ou, oh, manman bouzon e, oh, sesi, li pa bon mesye, si w renmen fi a, e pa konsa pou pale avè l cheri. Ok, si w renmen fi a, menm lè ou pa t renmen l, ou pa gen dwa ap di l bouzen, ou pa gen dwa ap di l te kouche avèk tèl nèg, ou pa gen dwa ap di l te sòti avèk tèl nèg, ok. Si w renmen l, ou dwe pwoteje l. Menm si yon moun ta vin di w konsa, li kenbe l, li wè mennaj ou a ap sòti avèk yon moun, premye sa pou bezwen, ou bezwen gen prèv. Depi moun nan pa ka ba w prèv, se ke se manti. Ok? Se pa paske m se fi ki fè m ap di sa non, men m konnen anpil relasyon k ap soufri de Mank de konfyans ok depi pa gen konfyans pa gen renmen depi pa gen konfyans pa gen renmen ok depi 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 ou pa fè fi a konfyans pa gen renmen paske ap toujou gen pawòl anpil ap toujou gen pawòl anpil pou granmesi pawòl anpil pou granmesi sa yo kraze yon bon relasyon dèfwa ou konn gon bon fanm nan menw Yon bon fanm wi k rele bon fanm humm dèfwa ou konn gon bon fanm nan menw koz ou pa fèl konfyans sa ou konn arive pèdi fanm sa ou panse ou pral jwenn yon lòt ki pi bon pasel epoutan se pa vre humm epa vre epa vre chak fanm gon bonte lakay yo chak fanm gon bonte lakay yo men se ou menm nèg la ki pou chèchel. Se ou menm nèg la ki pou chèche dekouvri l, ok. Chak fanm gen yon bonte lakay yo, men se ou menm nèg la ki pou chèche dekouvri l. Konsa tou, gen fanm ki pa fè respè yo. Men se pa paske si fi a pa fè respè l, ou wè l pa fè respè l, ou wè l se yon moun ki toujou ap bagay oubyen toujou ki lè w tcheke l ou toujou wè bagay li pa kòrèk, oubyen ou toujou wè telefòn li, li pa vle w manyen l, sa se yon bagay, nou, relasyon sa yo kapab pa dire vre, ben. Men si w pa wè fi a pa fè anyen piske ou wè l zanmi avèk yon moun, piske ou wè l di yon nèg bon, piske ou wè l di yon gason bonjou, piske ou wè l kanpe oubyen li te ka jwenn zanmi danfans li oubyen li pale avèk li, ou di se nèg li, li pa bon, li pa bon mesye. An nou chanje abitid sa yo. An nou chanje abitid sa yo. Abitid sa yo p ap bon pou nou. Lè nou gen yon relasyon k ap mache avèk konfyans, lè sa w ap wè n ap toujou gen souri sou lèv nou, kè n ap toujou kontan, n ap toujou sanble ak lòt. Ou konprann? Men, lè w ap fè fi a jan de bagay sa yo, w ap joure l, w ap di li se bouzen, li se sesi, men moun nan se yon imen li ye, li gen san tou. Ou konprann? Li p ap bon pou ou, ni li p ap bon pou li tou. An nou aprann, an nou jere bouch nou mesye, lè nou ap di mennaj nou yon bagay, fi a gen dwa pou l bèl. Ok? Si fi, lè w gen yon mennaj, fòk li bèl, fòk li mache pwòp, fòk li, lè l soti nan lari pou moun wè, ok, tout moun ap panse se entèl ki fè mennaj li bèl konsa. Waw! Gade kòman bèl ti pitit la vin bèl, mezanmi. Depi lè l vin renmen avèk ti Djo a, gade ti Jezi a oubyen ti Jesè a, m pa konnen. Gade kòman l vin bèl, humm. Gade kòman l vin bèl lè sa se onè w li fè, se fyète w, paske tout moun ap lwanje de mennaj ou k vin bèl, ki vin anfòm, ou konprann. Men lè chak jou leve nan kò l w ap joure, li vin sanble avèk yon aran nan sewòm. Lè sa kiyès k ap wont, ou menm oubyen li menm? Lè sa tout moun pral di, depi lè m wè entèl vin renmen avèk entèl la, mezanmi, gade eta l, gade longè kou l. Humm, entèl ap fè l fè jalouzi, men lè sa l pa bon, ou konprann? An nou jere koze k ap soti nan bouch nou, an nou kontwole mo k ap soti nan bouch nou pou nou pa kraze relasyon nou mezanmi. Lè nou renmen avèk yon moun, ou kite l, ou pral pran yon lòt, sa w pral pran ou pa konnen èske l ap pi bon pase l. Humm, sa m ap di w la m konnen l, sa m ap di nou an m konnen l mesye, nou pa bezwen fache, M pa fè ti videyo a pou m fè nou fache. Men m te just vle di nou yon bagay, m te just vle di nou yon konsèy k ap bon pou nou. An nou, an nou fè mennaj nou konfyans, mesye. Aprann fè mennaj nou konfyans. Aprann gen konfyans nan mennaj nou. Ok, de mèm pou fi a tou. Aprann fè mennaj nou konfyans. Lè ou fè moun nan konfyans, lè sa n ap viv pi byen. N ap toujou gen souri sou lèv nou. Ok, se ti videyo sa m te vin pote pou nou jodi a. Haitian Pearl ap di ke li renmen nou anpil e li fyè de nou. Pa bliye pataje tout ti videyo nou wè m lage yo. Pa bliye, pa bliye, pa bliye, pa bliye. Se nou youn sipòte lòt. Epi, n ap rewè nan yon lòt videyo. E tchiaw! Mwah! Ok.